Negwo nwè ke sa, se negwo w la. Oh, pou n pa ta wè kiyès menm? Nèg w la k ap bay konsèy an pwofesyonèl la. Kòman? So, jodi a la, mwen avèk Oben, avèk Sliou, ti dam t ap bay konsèy la. Premyèman, m pa gen okenn pwoblèm ak konsèy w ap bay la. Sa k bèl la, se taktik mwen anplwaye a pou rantre anba l la. Kòm ou tande l ap bay, ou jis antre pou w vin pran pa w. Koze k gen isi? So, jodi a la, m pral pale avèk nou tout. Anvan m pale avèk fanatik ou yo. Dezyèmman, m p ap vin tande okenn pawòl w ap vin di m la, paske ou s on ti bouzen sòt. Koze k gen isi? Nou pral ba nou 3 metòd kijan moun kale tèt on lepè. 3 prensip sa yo, se nèg w la k ap vin aplike l sou ou pou l jwenn sa l bezwen. Sa k bèl la, li fè je l chèch li kanpe dèyè tifi a, li vin moutre l s on bon bagay l ap fè. Poutan se manje l li bezwen manje l. M jwenn avèk nèg wòw la, li banm on bèl konsèy. M ap di l mèsi anpil pou sa l te di m nan. Guys, mwen vrèman dezole pou sa k te pase a. Twazyèmman, nèg wòw la tèlman entèlijan, li chache konvenk toulède, kan l fin jwenn sa l bezwen an biw li lage pye l. Ya, m konnen anpil nan nou pral di sa m fè a pa bon. Baz, sa w fè a l pa bon, se pa nan sans sa pou w vin pran ti kal pa w la. M alèz avè yo, so pa de pwoblèm. Mwen menm se moun konsa k t ap devan. Bon leve la, pa vin di anyen ankò, tout moun konnen sa w vin fè. Konn sa k bèl la, se li k sèl tifi nan mitan 4 gason. Wouch manman, ou pa bezwen di m. Bon deklarasyon w fè la wi. Nèg wòw la pral fè w konn jòj. Li pral aplike tout konsèy yo sou ou. Waww!